tout moun ki te enskri nan inivèsite UNILA, ebyen videyo sa li egzakteman fèt pou nou. Tout moun konnen gen yon gwoup moun ki te arive seleksyone e gwoup moun sa yo, yo te patisipe nan 3 konvokasyon ke UNILA li menm te fè. Si w te pami moun ki te konfime konvokasyon w lan, ebyen w ap pami moun tou ki pral gen pou fè pre-enskripsyon an. Tout moun konnen pre-enskripsyon an li kòmanse 16 desanm e l ap fini nan dat ki ap 18 janvye. Si w te pami moun ki te konfime konvokasyon an, ebyen w ap pami moun tou ki pral fè pre-enskripsyon an. Pou fè pre-enskripsyon an, ou gentan konnen UNILA ap voye yon imel ba ou e se atravè imel sa ke ou pral moute sou sit lan pou kapab fè pre-enskripsyon an. Tout moun ki pral gen pou fè pre-enskripsyon sa, y ap resevwa yon imel e nan imel sa, n ap wè yo ba nou imel nou avèk yon kòd. Kòd sa se yon kòd pèsonèl li ye. Sa vle di chak moun gen yon kòd pèsonèl epi y ap antre avèk email yo. Pa bliye pran yon ti tan pou kapab ankouraje travay la avèk yon grenn abòne. Rete nan videyo a paske nap ba ou ki fason ke ou menm ki resevwa email sa kòman pou ka finalize rès pwosesis la. Nan dat 16 desanm sa pou rive 18 janvye 2026 sa, se dat sa menm ke ou genyen devan w pou kapab fè pre-enskripsyon an. Si ou pa fè l nan dat sa, m regrèt sa pou ou, ou pa nan pwosesis la ankò. Apre ou fin fè pre-enskripsyon an, ebyen nan dat ki ap 23 janvye 2026 lan, la pral gen yon piblikasyon ki pral sòti. Piblikasyon sa, se yon piblikasyon preliminè de analiz sou dokiman tout moun ki te depoze dokiman. Ou menm ki te depoze dokiman sou sistèm nan, nan peryòd 16 jiska 18 janvye an, yo pral fè yon analiz e ap pibliye rezilta sa le 23 janvye 2026. Youn nan avantaj ke nou genyen, si tout fwa ke nan moman ke nou tap depoze dokiman yo, gen dokiman ki pat lizib, gen dokiman ke ki te gen yon difikilte kèlkonk, ebyen yo bay posiblite avèk rekou, pou si tout fwa ke dokiman w yo gen yon pwoblèm kèlkonk, ou gen pou fè rekou. E rekou sa a, l ap kòmanse nan dat ki ap 24 janvye a e pou rive 29 janvye 2026. Youn nan konsèy ke n ap ba ou, byen pran san w pou kapab skane dokiman w yo recto verso. Yon fason ke pou UNILA li menm nan analiz lan pou yo pa refize oubyen rejte dokiman w yo. E si sa ta rive tou ou fon erè kanmenm, ou gen yon dezyèm chans pou patisipe nan rekou w lan ki ap fèt nan dat ke m di nou an ki se 24 janvye jiska 29 janvye. E nan dat ki ap 4 fevriye 2026 lan, dat sa se ap dat rezilta final tout moun ki pase etap pre-enskripsyon an. Nan dat ki ap 4 fevriye 2026 lan pou rive 10 fevriye, se la ke ou pral enskri egzakteman anndan inivèsite UNILA. E nan menm dat 10 fevriye 2026 la ankò, w ap resevwa yon imel ki ap voye tout enfòmasyon pèsonèl ou ki pral pwouve ke ou fè pati de etidyan inivèsite UNILA. Nan menm 10 fevriye sa, lèt daseptasyon Inivèsite UNILA a ap disponib sou sit SIGA a. Menm dokiman sa yo ke w te soumèt nan etap pre-enskripsyon an, ou pral gen pou bay menm dokiman sa yo nan dat ki ap 23 fevriye jiska 9 mas 2026. E sa k fè, dokiman sa yo, yo sipoze orijinal, yo sipoze gen sinyati responsab yo sou dokiman sa. E sa k fè, pa bay fo dokiman. Il sifi ke dokiman yo, yo egzakteman dokiman nou e orijinal. N ap swete byenveni avèk tout Ayisyen, Ayisyèn mwen yo ki te pase tout etap yo, tout pwosesis yo nan Inivèsite UNILA le 9 mas 2026. W ap resevwa yon lyen konsa. E lòske w resevwa lyen sa a, li ba ou email ou avèk yon kòd pou kapab gen aksè pou moute sou sit lan. Ou yon paj konsa. Paj sa, w ap klike egzakteman kote ki make aksè antanke etranje. Li pral ba w yon paj konsa. E paj sa, li gen 6 etap ladan l. Sa vle di w ap pase etap yo youn aprè youn. Premye etap la, se etap kote ke w ap konsilte. opsyon ou te chwazi an. Dezyèm etap la, ou pral bay enfòmasyon pèsonèl ou e pran tan w, pran san w pou kapab byen ekri sa w ap ekri yo. Twazyèm etap la, ou pral bay enfòmasyon relativ avèk dokiman pèsonèl ou yo. Katriyèm etap la, ou pral bay kowòdone w avèk adrès ou. Senkyèm etap la, se pati ki pi enpòtan an, ou pral voye dokiman nesesè yo, dokiman ke yo mande w yo. E pa bliye, si w te enskri avèk ak de nesans, w ap genyen pou w enskri kounya avèk ekstrè dachiv ou. E sesi, ekstrè dachiv sa, li sipoze legalize nan ministè dè zafè etranjè e l sipoze legalize nan anbasad Brezil ke m konnen nou tout konn sa deja. E avèk dokiman lekòl ou yo, ou konnen fòk yo legalize nan ministè dè zafè etranjè e ensi nan anbasad Brezil. Sizyèm pati a se kote ke ou pral asepte deklarasyon an. W ap desann anba, w ap li deklarasyon an, epi w ap kwoche, epi w ap voye l ale. Epi sa w tande a, ou gentan fè etap pre-enskripsyon an. Abòne avèk nou sou tout kont nou yo nèt, sou TikTok ki se Fetus, YouTube ki se Fetus, epi Instagram, Facebook ki se Fetus Community. Abòne avè nou pou ankouraje nou, pou nou pote plis videyo pou ou, kòman ou menm ou kapab antre Brezil e entegre w nan sistèm Brezil la. Pa bliye, ou menm ki ta vle achte kou Deskonplike a, w ap wè kou sa nan pwofil TikTok mwen an, e se si nan tout videyo ke m poste sou Facebook, n ap wè l nan deskripsyon videyo a. Kou Deskonplike a, jan m di nou, s on kou ki ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab achte e swiv li. Li pa chè, s on kou ki prepare pa PDG Robens e n ap jwenn asistans Gringo tou ki pou ede nou konn kijan ke pou nou sòti tèt nou finansyèman isit nan peyi Brezil. Ou mèt pa Brezil ou ka achte kou sa depi w gen ide vin Brezil. Ok la famille? Tchao!